Baltazar bebe, sa pou fè tout kamera sa yo, ou pral monte fim cheri? Non, ou pa bezwen enkyete w de kamera a bebe. Se jis yon souvni mwen vle kenbe de ou aprè eksperyans sa nou pral fè a. Mari m frajil cheri, si videyo sa yo pran lari, li kapab tiye m, menm ou menm l ap tiye tou. Relax bebe, videyo sa mwen pral mete l sou òdinatè m, apre sa mwen ap mete modpas kòman moun ap fè jwenn li, videyo sa yo an sekirite. Dakò bebe, men fè pridan avèk videyo a wi paske m pa ta vle nan pwoblèm avèk mari m, ou konnen se moun marye m ye. Pedro zanmi m, ou pa t wè madanm mwen pou mwen jodi a, li ta sipoze al dèyè Sabrina lekòl, epi li pa fè sa. Kòmandan, mwen sur ke li kay Baltaza, paske maten an se la mwen te wè l. Oh! Kisa madanm mwen al fè kay Baltaza? Non, bagay sa twò biza. Antouka kòmandan m pa konnen, men yo di m misye jilèt wi, se pou al verifye pou ka konn sa k ap pase. Baltaza! Belo! Baltaza wi menn! Oh bebe, nou mele! Sa se vwa mari m wi, kòman l fè konnen m la? Kalma w bebe, petèt ke se mwen menm li bezwen. Kòman l ap fè konnen w la a? Pa gen moun ki okouran, okenn moun pa t wè lè w t ap vini an. Mesye, kòmandan pral resi kenbe madanm ni nan atchè. Hahaha, bagay la pral bèl wi. Bonjou kòmandan, ou pase lakay mwen bonè jodi a, kijan m ka ede w? Monchè Baltaza, yo di m madanm mwen se lakay ou an li ye. Mwen ta renmen konnen kisa l ap fè la. Ouff! Oh mon Dieu, men pa gen chalè m ap swe wi mezanmi. Nan ki pwoblèm mwen vin met tèt mwen la kounya si mari m nan konnen m la, èske li p ap tiye m? Anfèt, kòmandan, madanm ou an te pase la vre, men li pa t rete, li ale lontan. Kisa madanm mwen te vin fè lakay ou zanmi? Hein? Kisa madanm mwen te vin fè lakay ou? Rilaks kòmandan, ou sanble gen strès. Madanm ou se yon pyès li te jis pase depoze, poukisa w gentan ap fè tout estera sa yo menm? Oh e vre? Ebyen ok, m vrèman sorry. Men, poukisa w pa kite m antre anndan lakay ou a pou nou kapab pale plis? M pa ka pale avè w pou m rete deyò a. Kèèt, e kòmsi m tande l di l ap antre. Oh mezanmi depi m rat mwen resi pran nan pèlen. Santa Maria Mère de Jésus di yon mo pou mwen non. Oh mon Dieu. Kòmandan, ou mèt chita wi pou nou kapab pale a, kòm ou te di w gon bagay ou pral pale avè m, m ta renmen konnen kisa l ye. An, ebyen, mwen gentan wè tout sa m te bezwen wè nan kay lan yo. Mwen p ap gen anyen serye mwen pral di w vre. Men kòm mwen gen yon randevou enpòtan, mwen pral deplase. Pase bòn joune, Baltaza. Bon, ebyen dakò kòmandan, mwen swete w pase yon bòn jounen tou. Oh la la, sezisman te gentan fè m ap swe la wi. Erezman Baltaza se yon moun ki entèlijan, sinon jodi a m t ap pran nan cho. Ooh. Humm baba cheri ou entèlijan tou. Mwen m gentan panse mari m ap vin kenbe nou la wi. Mwen tèlman swe gen yon ran swè ki sot depi nan très cheve m li rive nan fant dèyè m. An nou kontinye sa nou te kòmanse a. Ou panse yon nèg konsa te kapab kenbe nou ti egare sa? Pou jan nou entèlijan. Alo, Pedro, mwen sot kay Baltaza, madanm mwen pa avèk misye vre menn, ou banm manti menn. Ou sur ke li pa lakay li a kòmandan? Èske w te verifye tout kote? Non, wi, apeprè, petèt. Poukisa w poze kesyon sa a menm? Ok cheri, la mwen pral mennen w nan yon lòt mond. Ou mèt prepare w, nou pral fè bagay serye. Avanse bebe, avanse. Baltaza! Kote w ye la frè m? Vini m pale w zanmi. Oh la la bebe, se kòmsi se nan salon an mwen tande vwa l la. Ou pa kouri soti avan li antre nan chanm sa jan mouche sa eklere, si l vin kenbe nou la m di w l ap tiye nou, soti vit al jwenn li. Kèèt mesye, mari m genlè sispèk mwen la wi, bon si l ta deside antre nan chanm sa kisa m ap fè, oh la la mwen mele wi. Depi wè sa yon tripotay ki wèm ki kouri al di mesye a sa wi mezanmi Jesus. Kòmandan, apa w retounen ankò, ta sanble w te bliye yon bagay, di m non. Talè a lè m te vin la, mwen remake ke w te strese anpil. Ou gen yon bagay w ap kache nan kay la wi, di m kisa l ye. Humm, ce n'est rien monsieur, se yon rat ki te antre nan chanm mwen an, li manje mezi boksè mwen gen, mwen te oblije fache, epi mwen kenbe rat la, mwen manje l tou. Yon rat antre nan chanm ou an pou l fè tout dega sa yo, ebyen gon bagay ki atire rat la nan chanm nan. Kòm mwen m s on spesyalis mwen ye, Mwen pral antre nan chanm ou an pou m verifye tout bagay sa yo. Ann ale zanmi.